mete yo an fonksyon pou pèp la vakye a okipasyon. Men jan m wè lopital jeneral ye a, n ap gen tandans pou lopital jeneral la tou? Wi, n ap fè devan lopital jeneral. Paske se pi gwo lopital pèp la gen, yon sèl la nou gen nan peyi a. Fòk minis sante piblik la avèk doktè Garry Conille, nou gen yon pakèt medsen ki nan gouvèneman, ki nan CP a, fòk yo pran responsabilite yo pou yo fè lopital la an fonksyon. Si w ta gen yon mo w t ap di a popilasyon an, sa l t ap ye? Mwen menm mo m ap di a popilasyon an jodi a, an nou rete konfyan, paske nou se Ayisyen. Nou pa gen peyi de rechanj. Fyète nou se Ayiti li ye. An nou tout met men nou ansanm, an nou kolabore pou nou retire peyi a nan sa l ye a. Menm jan jodi a m ka la, san ke se pa Leta, mwen pa gen materyèl Leta nan men m, se materyèl prive k nan men m. Mwen menm, mwen vin mete men m pou nou retire peyi a nan sa l ye a. M ta swete chak grenn Ayisyen, chak grenn dyaspora bay patisipasyon pa yo. Chak grenn moun ki nan sektè prive a, chak grenn politisyen bay, chak grenn medya tradisyonèl, medya an liy, menm jan tout mesye medya an liy yo toujou ap fè l avèk medya tradisyonèl yo ki toujou pran beton an pou yo pote enfòmasyon bay pèp ki lwen, ki pa konn sa k ap pase nan peyi a. Mwen, m ap di pèp la, an nou rete konfyan, Ayiti se pou nou li ye, l ap delivre.